Bonsoir, bonsoir, bonsoir! Kòman nou ye? Se toujou menm randevou an, randevou biznis. Mwen menm avè w, ankò yon fwa, se Alix Arthur. Ok? Randevou biznis se chak dimanch. Nou jeneralman fè efò pou nou avè w. Nou jeneralman pran dispozisyon pou nou avè w, pou nou kapab pataje kèlke bagay ke nou menm nou aprann e pa la swit rann tèt nou sèvis lan. E pa nou, e pa ou menm, e pa ou menm ki rann nou sèvis lan, se nou menm ki rann tèt nou sèvis lan. Epi pou nou pataje ti enfòmasyon sa ansanm avè w. Rapidman, nou pataje ansanm avè w, nou di w konsa nan tit Randevou Biznis jodi an, nou di w konsa, e kredi kat ki nan men w nan, debit card ki nan men w nan, sa vle di nou vle di, nou vle pale de kat de kredi, nou vle pale egalman kat de debi. Kat sa yo ki nan men w nan, se prete bank lan prete w li. Se prete konpayi an prete w li pou kapab sèvi. Se pa pou ou li ye. Lòske ou pa kapab respekte prensip règlemantè yo, y ap tou senpleman, menm lè l rete nan men w, ok, y ap tou senpleman elimine l. Sa yo di cancel. Ok, n ap di premyèman, premye echantiyon, sa a se yon kredi kat. Sa a se yon kredi kat, kat de kredi, ok. Sa a se yon debit card, n ap wè m bouche non bank lan, paske nou p ap fè piblisite, ok. Sa a se yon debit card oubyen yon kat de debi ke bank oubyen nenpòt ki enstitisyon kapab ofri w pou w kapab sèvi ansanm avè yo. Kisa bagay sa yo la pou fè? Yo la pou ede w rezoud yon pwoblèm de manyè tanporè. Nan ki sans m ap di sa? Kou w gen kredi kat ou gen debit card, ou genyen yo pou w sèvi. Sepandan, fò w pran responsabilite w. Asime responsabilite w pou ke lòske w ap sèvi ansanm avè yo, pou vrèman fè la part des choses, pou konnen kòman ou kapab veritableman depanse lajan sa yo. Ann di, e ann pale de kantite moun jeneralman. Isi, ann Amerik di Nò, n ap pran yon egzanp Etazini, paske se youn nan peyi ki gen plis kat de kredi k ap woule ladan l. Ok, donk nou wè ke kat de kredi, jeneralman debit card, n ap pale de debit card dabò, debit card yo gen pou Ozetazini gen 471 milyon moun, daprè yon etid ki te fèt depi 2015, gen 471 milyon moun k ap sèvi avèk debit card. Debit card la, ann di rapidman kisa l ye, debit card lan se kou w al ouvri kanè nan yon bank, epi yo ka tou ba w on kanè pou fè tranzaksyon, yo ka egalman ba w on debit card pou ke ou kapab fè tranzaksyon tou. Debit card lan, ou kapab fè tranzaksyon nan bank lan dirèkteman, ou kapab sèvi avè l tou nan ATM yo, nan ATM, ok, ATM an Ayiti. W ap gen yon pin, kou w rantre li, ou rantre pin, epi ou rantre pin nan, y ap mande w pou pin nan, machin nan ap mande w pou pin nan, epi ou pran lajan w. Si e Ozetazini, ou ka fè menm bagay la tou, oubyen w ap gen yon kesye oubyen yon kesyè ki pou ede w, men w ap toujou rantre pin nan. Sa se debit card lan. Kredi card lan oubyen kat de kredi an, se, pa egzanp, se yon sipò li ye. Yon sipò e sa yo rele lajan elektwonik lan. Lajan elektwonik, ki sa l fè pou ou? Ou gen dwa ap achte nenpòt ki bagay, ou pa bezwen mache ak kòb sou ou depi w gen kat de kredi an. Kat de kredi an, ou parèt, ou pase li nan machin ou, swipe li, ok, epi si yo konn pafwa mande w like a zip code ke ou menm ou rete pou yo kapab verifye èske se vrèman moun nan vre. Kat de kredi an, li la pou kapab depanse lajan san ke ou pa bezwen mache a lajan an. Sepandan, kat de kredi an, anpil moun toujou pran l kòmsi se son kès de rezonans, kòmsi son kat yo genyen pou y ap depanse lajan epi pou yo pa gen yon rega pou yo di tèt yo, fò yo voye je yo pou yo wè kantite lajan y ap depanse an. Donk, fò ke nou deside byen manage. byen fè la part des choses, byen jere kat de kredi nou, byen jere debit card lan. Debit card lan nou ka pi fasil jere li, men fò nou toujou kontwole overdraft yo. Overdraft yo se kou w ap retire lajan sou debit card ou, epi ou pa gen ase lajan sou account ou, sou kont ou, sou kanè bank ou an, ou pa gen ase kòb, kou ou pa gen ase kòb, y ap chaje w, y ap fè w peye lajan paske ou pa gen kòb lan, epi ou bezwen fè tranzaksyon pou kòb lan, ou pa gen ase kòb sa a sou kanè w. Men kredi kat yo, ban m di nou, ban m di nou kèlke pwoblèm kredi kat paske nou p ap fè anpil tan. Kredi kat poze. Kredi kat yo nan peyi kapitalis yo, sitou lòske n ap pale de kesyon lajan elektwonik, oke, tranzaksyon elektwonik yo, e li bay, yo bay anpil pwoblèm. Paske gen moun, yo pa genyen, yo pa fè yon planifikasyon dès le départ pou yo kapab byen jere kredi kat la. Pandan se tan, yon kredi kat gen yon dat pou peye l chak mwa. Gen plizyè fason ou kapab jere kredi kat ou kapab deside peye l. Ou kapab oubyen deside peye kredi kat ou off chak mwa. Pa egzanp, ou deside depanse 100 dola, 200 dola, 50 dola, 1000 dola, 2000 dola, depandamman de ou menm, men ou aranje w, ou peye tout kredi kat ou off chak mwa. Sepandan, ou kapab pa gen tout kòb lan tou pou depanse, pou peye l off chak mwa, epi ou depanse yon ti pati, ou peye yon ti pati, ou gen dwa achte pou 200 dola sou kredi kat ou, epi ou peye 50 dola. Men, depi w kòmanse ap peye pa ti kras pa rapò a kantite lajan w dwe an, y ap chaje w, w ap peye enterè. E sa k fè gen anpil moun ki chwazi, mwen menm si m ap bay yon moun yon konsèy, m ap di lòske w achte a kredi kat ou, toujou aranje w, ou byen dispoze lajan, ou dispoze lajan pou peye kredi kat ou off chak mwa. Se meyè solisyon an. Peye kredi kat ou off chak mwa. Peye off lan siyifi, si w depanse 500 dola sou kredi kat ou, nan fen mwa, kou gon dat, dat ou, kou dat pou ou rive pou peye an rive, peye tout, peye tout 500 dola a back. Si w pa peye li, y ap kòmanse chaje w enterè. Kounye a w ap vin kòmanse pa peye plis kòb, si w te depanse 500 dola, y ap, ou ka peye yon 2 dola, yon 3 dola, yon 4 dola, yon 5 dola, depandamman de ki kantite enterè w ap mete, depandamman ki kredi, ki tip de kredi kat ke w genyen. Donk, depandamman de kredi w tou. Ban m di nou, men meyè fason ou kapab jere kesyon kredi an, paske moun pa viv nan peyi kapitalis san kredi. Kredi an se youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou kèlkeswa sa w gen pou w fè. W gen pou w achte machin, fò w gen kredi, ou gen pou w achte kay, fò w gen kredi, kèlkeswa sa w gen, tranzaksyon seryez ou gen pou w fè, fò ke yo fè yon tchèk sou kredi w. Donk, meyè fason tou pou w konstwi kredi w, pou w kreye yon istwa de kredi, fò ke ou kòmanse pi piti ke posib. Menm lè w ta jwenn pou kòmanse yon kredi kat ki ba w 300 dola, ou menm, prensip nimewo 1, lòske ou gen kredi kat lan, daprè anpil ekonomis, anpil moun ki reflechi sou fason moun dwe depanse sou kredi kat yo, oubyen kat de kredi yo, ou pa dwe ale odela de 25 pousan, 30 pousan. Pa egzanp, si w gen 1000 dola, yon kredi kat ki gen 1000 dola sou li, ou pa ta dwe depanse plis ke 300 dola si w ap depanse 300 dola sou kredi kat sa. Ou dwe depanse ant pi piti rive jiska 300 dola paske w pa dwe ale odela de 30 pousan sou kredi kat sa pou kapab fasilite ke ou peye kredi kat lan off chak mwa. Se meyè fason pou kapab jere pèman w, pou kredi w pa al gate byen bonè, epi tou pou pa peye enterè sou kredi kat. Nimewo 2, n ap gade pou nou wè kantite moun k ap sèvi ansanm avèk laj kredi kat. Ozetazini sèlman 75 pousan popilasyon amerikèn nan yo sèvi ansanm avèk kredi kat. Ou imajine w sa? Èske w imajine w ki yon peyi ki genyen anviwon 300 konbyen milyon moun, 75 pousan popilasyon an sèvi ansanm avèk kredi kat? Sa vle di ke 3 ka moun nan peyi an ap sèvi a kredi kat. Donk, moun sa yo, gon pakèt pwoblèm yo genyen. Kesyon de literasi finansyè. Yo gen difikilte pou yo kapab byen jere, byen manevre kesyon depans yo. De ce fait, e n ap gade pou nou wè, Moun yo tèlman prete, moun yo tèlman andete, Ozetazini sèlman, genyen 1 trilyon dola kredi kat. Moun prete anviwon 1 trilyon dola, m pa pale de milya, de sesi sela, non, de trilyon m ap pale. Etid sa a reyalize pa Federal Reserve Consumer Credit Report depi nan mitan, vè zòn mitan 2017. Sa vle di ke genyen yon grav kriz pandan se tan moun yo ap prete lajan epi yo pa genyen, yo pa fòme tèt yo ase pou yo konn kòman y ap dispoze pou yo remèt lajan sa yo. Sa vin koz ke moun yo kòmanse andete bonè. Mwen menm plis resevwa yon edikasyon alayisyèn, paske m pa ka di m vini jèn isi, m kapab di m vini tou gen bon lespri isi. Men, m ap gade pou m wè, pifò kote m ap travay, pifò moun, jèn gason, jèn fi, 18 a 25, 35, menm 40 an, pifò kote m pase m ap travay, pifò moun sa yo, kredi yo gentan messed up, tankou kredi yo gentan gate, sa vle di yo te mal jere kredi yo depi nan 18, 20, 22 zan. Pifò y ap di w, oh yo pa gen kredi. Yo pa ka achte yon machin pa rapò a kredi yo. Yo pa ka achte yon kay pa rapò a kredi yo. Gon pakèt tranzaksyon seryez yo pa kapab fè. Poukisa? Se paske gon minimòm dedikasyon finansyè ke yo pa t gentan genyen lòske yo t ap apèn kòmanse fè tranzaksyon avèk kat de kredi yo. Yo pa konnen fò gen bon sòt de regilarite, kesyon de serye a trè enpòtan, neglijans pa ladan l. Donk, jodi a ou menm ki gen kredi kat ou, konnen se pa pou ou l ye, yo ba ou l pou sèvi. Ou mèt genyen 10 000, 15 000, 20 000, 30 000 dola sou li, ou dwe aranje w, sakrifye w pou, premyèman, ou amelyore kredi w, men pi, kòman w amelyore kredi w, se lòske ou respekte randevou. Ban m pran yon egzanp, ou te gen dwa pa gen kredi kat, men ou genyen 10 zanmi, ou bezwen fè, ou bezwen 1000 dola, ou prete 100 dola nan men chak, ou vin gen 1000 dola la. Men sa sa vle di pou genyen bòn istwa de kredi, oubyen ke fò kredi w bon. 10 zanmi sa yo prete kòb nan men yo an, ou te di yo ke w ap ba yo chak, ou bay chak on dat, ou di ok nan 10 zanmi m ap fè 10 mwa m ap remèt ou. Oh, pa ou menm m ap ba w pa lan, m prete l an janvye nan men w, m ap ba ou premye fevriye m ap ba w youn, m ap peye youn. Premye mas m ap peye youn, premye avril m ap peye youn. Ou wè lòske w prete nan men yon moun, ou remèt moun nan, se kredi w amelyore. Ou ouvri pòt pou yon lòt opòtinite ankò, lòske w gen pwoblèm pou w al prete. Se menm jan avèk bank lan. Ou gen yon kat de kredi, ou achte sou li, men fò w konnen ke se pa yon lajan w ap ramase, w ap rantre men yon kote pou pran, paske gen yon pakèt moun ki konsa wi. Kou moun nan ki pa konprann sa kat de kredi ye, epi ou menm ou rive yon kote ansanm avè l, li avè w, ou annik parèt, ou annik pase kat ou, li wè w pase kat ou, epi ou rantre nan makèt lan, ou plen charyo avèk manje, epi ou pase kat ou. Epi, li wè w sòti yo ba w yon papye. Moun nan kòmanse, oh! Depi moun nan pase kat lan, e pa l sòti l pa peye lajan. Moun nan pa konnen si lajan sa a, ou gen yon obligasyon pou peye l. Premyèman, nan dat limit lan, si ou pa peye l apati de dat limit lan, yo pral kòmanse mete enterè sou ou. Ou menm, ou menm, piga ou sèvi avèk kat de kredi ou, ou menm k ap gade m la a, pou fè moun wè. Piga w sèvi ansanm avèk kat de kredi w tou pou achte bagay ke w pa reyèlman bezwen. Paske kat de kredi an, li ka ede w, li ka ede w konstwi avni w, li ka ede w a lavni, li ka ede w fè yon pakèt bagay ki vrèman enpòtan. Li ka egalman fèmen yon pakèt pòt pou ou. E lòske w gen kredi w ki gate, l ap pran w ant 6, m ka di, jeneralman yo di 7 an, men fò w kòmanse planifye pou ke kou w rive sou 7 an pou w kòmanse travay sou li. Ant 6 a 10 an pou kòmsi pou repare kredi w. Tankou w ap fè nenpòt 6 a 10 an rete la w pa ka fè anyen serye, sitou si w ap viv nan yon peyi kapitalis tankou Etazini, Kanada ou autre. Non, ou pa kapab peye le luxe pou ke ou pa kapab fè pyès tranzaksyon enteresant tankou pandan 5, 6, 7, 8 an. Donk ou menm jodi an, ou dwe evite premyèman andete, tankou pran twòp dèt pou fè yon seri de bagay, kalkile bagay yo plis, paske bagay yo, gon pakèt bagay ou bezwen fè kounye an. Ou bezwen fè 10 bagay yon sèl kou. Ou bezwen fè 5 bagay yon sèl kou. Wi, ou ka fè l. Men, ou wè plis ou pran tan w pou reflechi bagay la, pou vrèman fè la part des choses, pou ke w pa rantre tèt ou kote w ap, l ap difisil pou sòti, w ap pi byen jere kesyon kat de kredi w. Paske kat de kredi, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, mwen menm sèvi avè l, mwen konnen w sèvi ansanm avè l, men jodi an m ap di w sa, si ke ou pa jere l, l ap fè w regrèt ou te konn sèvi ansanm avè l. Aktyèlman, gen moun m konnen k ap touche byen, k ap touche byen, k ap fè bon lajan, k ap fè 6 chif lajan, sa vle di 100 epik oubyen 200 epik mil dola pa ane. Sepandan, yo gen anpil difikilte ansanm avèk kredi yo. Paske, kisa yo pran plezi yo ap fè? Gen yon diferans ant envestisman a depans. Paske, si w ap touche 3000 dola, oubyen si w ap, ann di w ap touche 6000 dola pa mwa, ou pran plezi w, epi kat de kredi w nan men w, kòm yo ba w bon kou kòb sou kat de kredi, w ap depanse 10 000 dola pa mwa sou kat de kredi w, men e 6000 dola w rantre. Sa vle di chak mwa, ou ap gen, menm lè w ta pran tout lajan sa a, ou peye kat de kredi an avè l sèlman, 6000 dola w fè an, w ap genyen 4000 dola ou toujou dwe sou kat de kredi w. Pandansetan, enterè ap vin nan kò w jiskaske w dwe 20 000, 30 000, 40 000, epi enterè nan kò w, epi sa w tande an tou, gade, e kòmsi w ap di Bondye sa w fè w ap peye. Jodi an, ou menm ki gen kat de kredi an, si w wè li sòti pou l gache lavi w, pou ke li fè ke w pa ka regle anyen serye, pran l mete yon kote. Lè w ka byen fè la part des choses, lè w ka byen manage kesyon de depans ou, w a fè sa. Men sonje byen sa m di w, fè tout sa k posib pou w pa depanse plis ke 30 pousan sou kèlkeswa kat de kredi an ou genyen an. Si w gen 10 000 dola kat de kredi, yon kat de kredi ki gen 10 000 dola sou li, ou konnen 30 pousan 10 000 dola konbyen l ye? 30 pousan 10 000 dola konbyen l ye? Se 3000 dola. Ou pa ka depanse plis ke 3000 dola sou li. L ap pou l ka plizoumwen fasilite w pou peye lajan an lè dat lan rive. Toujou peye kat de kredi w off chak mwa. Peye tout lajan w dwe an chak mwa. L ap fasilite amelyorasyon pwen, w ap ogmante pwen sou kat de kredi w. W ap ka pwobableman, si w fè 2 zan a kèlkeswa kat de kredi an, si w gen yon 2 kat de kredi, yon 3 kat de kredi, ou toujou peye bil ou alè. Menm lè w achte, ou gen dwa deside achte gaz pou yon 20 dola, pou yon 30 dola, wi, chak mwa. Sou 2 kat de kredi ou genyen, epi chak tan lè an rive ou peye. Gade, e gade ou kapab gen, w ap gade non, bat je 1 an, 1 an edmi, w ap gentan gade kredi w ap gentan nan nenpòt 7. 1 an edmi a 2 zan, kredi w ap gentan monte a nenpòt 7. Ou pa bezwen espesyalis pou fè sa. Moun pa ranje kredi pou moun paske se ou ki pou gen volonte. E ou ki pou gen volonte pou ke ou kapab ranje kredi w pou kont ou. E ou kapab. Depi w peye, depi w pa dwe, epi w toujou peye a lè sa w dwe yo. Sitou si w pa andete ditou, chak mwa w peye l off, se youn nan meyè fason w kapab amelyore kredi w, se youn nan meyè fason w kapab evite tonbe nan yon seri de pwoblèm aletranje. Egalman, li osi verifyab ann Ayiti, men m konnen kesyon e lajan elektwonik, moun pa tèlman sèvi ansanm avè yo. Moun sèvi avè yo, wi, Ayiti. Konsèy sa yo trè bon pou nou tou, wi. Men sepandan, moun pa tèlman sèvi ansanm avè yo, plis sèvi a lajan, a kach. Men, bagay yo ap kòmanse amelyore, sitou avèk yon pakèt ti lajan elektwonik ou ka fè tranzaksyon sou telefòn, oubyen sou kat de kredi, oubyen sou debit card. Jodi an m ap di nou, si ke nou wè yon moun ki pa gen kredi nan peyi devlope, se kòmsi ou gen pwoblèm, ou gen anpil pwoblèm depi ou pa gen kredi. Kredi ou gate pou 5 an, pou 6, pou 7 an, pou 8 an, pou 9 an, pou 10 an, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm zanmi m. Donk, jodi an, fè sakrifis, fè la part des choses. Kou nou gen kat de kredi nan men nou, pran responsabilite nou, konnen ke kat de kredi an se pa yon kado, se pa yon chèk an blan bank lan fè w kado. Se pa yon chèk an blan konpayi an fè w kado, se tou senpleman biznis l ap fè. Paske l ap peye, l ap fè w peye enterè si w pa peye off chak mwa. Epi tou, si ke w pa ka peye ditou, l ap ogmante l. Menm lè w tande aprè 7 an, ou pa dwe ankò. Menm lè w tande aprè 7 an, kou w fin fè 7 an e kòmsi ou pa nan bagay moun ankò, yo out ou. Ou out of the box. Sa vle di yo mete w deyò, ou pa nan bagay moun. Kesyon lajan an, ou pa merite konfyans, yo pa fè w konfyans. Donk, lòske moun pa fè w konfyans a lajan, bank yo pa fè w konfyans. Donk, ou menm jodi an, fò w deside pou konn kisa w ap fè. Kòmanse pran dispozisyon jodi an, ou menm ki gen pwoblèm a kredi w. Ou menm kredi w gate. Deside jodi an, oubyen pran desizyon an, une fwa ke ou gen kredi w back, si ou gen 5 an jodi an, se prèske nan 2 zan pratikman kredi w ap amelyore. Se prèske jodi an, ou gen dwa di, si kredi w apèn gate, pwobableman nan 2, 3 zan, nan 5 an, nan 6 an, nan 7 an, men jeneralman kou kredi w gate, epi ou pa vle, ou pa ka fè anyen pou li, l ap pran anviwon 7 an. Pou ke tout bagay, e kòmsi reset, epi tout bagay rebalanse. Lajan, e si e lekòl w ap peye, e student loan pa ladan non. Student loan se yon bagay pou jiskaske w mouri, depi w pa peye l, l ap toujou rete nan kòlèt ou. Avèk epi enterè ap monte sou li. Donk, deside jodi an, bay tèt nou yon chans, lòske n ap viv Ozetazini, n ap viv nan kèlkeswa peyi devlope ki aksepte lajan elektwonik oubyen Ayiti, deside peye kat de kredi nou. Kat de kredi nou peye l off chak mwa, pou ke nou non sèlman evite peye plis lajan, paske plis nou peye la, plis n ap peye la, n ap peye l fè tan, lajan nou dwe sou kat de kredi an, n ap kite l fè tan, sensèman, n ap pèdi plis kòb, n ap depanse plis kòb. Jodi an, m ap di nou mèsi, tout moun ki t ap tande yo, mèsi paske nou bay tèt nou opòtinite pou nou aprann de twa grenn bagay anplis. Epi si nou gen kesyon pou nou poze, nou mèt poze yo. Epi tout moun ki salye nou, n ap salye egalman, n ap salye ou, e mon frè. Epi a la semèn pwochèn, se te toujou Randevou Biznis, ki mwen menm Alix Arthur ki t ap prezante w li. Epi semèn pwochèn, si Dye ve, se chak dimanch nou prezante li. E m ap di nou sa ankò yon fwa, depi w pa gen kredi nan peyi devlope, ou out. Ou out, ou out, ou pa gen anyen serye w ap ka fè. Sèlman al travay, manje, epi si w ka fè yon ti depo yon kote, ou fè l. Bay tèt ou chans lan pou jere kesyon kredi w. Epi moun pa, gen anpil moun ki di yo, gen moun ki ka konseye w, gen moun ki ka konseye w sensèman pou ke ou kapab kòman pou depanse lajan, kòman pou fè yon seri de bagay. Men, kite m di w, pa gen yon moun ki ka, moun pa ka repare kredi moun. Paske moun nan gen dwa konnen l ap repare kredi w epi ou menm menm w ap betize. Depi ou menm ou pa deside repare kredi w, pa gen moun ki ka repare kredi w pou ou. Se te yon plezi pou m te ansanm avè nou. Dezyèm ribrik lan nou pral pataje l ansanm avè w byen rapid, ke nou pataje avè l antank Ayisyen, nou toujou bay konbyen to de chanj, paske nou konnen anpil dyaspora, sètènman, evidaman, yo fè anpil tranzaksyon de Etazini, Kanada, Chili, Meksik, Brezil, toupatou atravè lemond. E an Frans, paske gen moun ki tande nou an Nouvèl Kaledoni, gen tout kalite moun, moun tande nou an Afrik, o Nijerya, moun tande nou anpil kote. Donk, men sa n ap di. Lajan ameriken an, pou w ka konnen kou voye lajan an, kòman l ap jere. E bank de kredi yo, avèk ajan ekonomik yo, biwo de chanj yo, sètènman, yo achte lajan ameriken an. Yon dola ameriken achte l a 80 goud, a 80 goud, 16 dola ayisyen, epi yo revann li, yo revann lajan ameriken an a 81 goud 50, sa vle di avèk 16 dola 30 ayisyen. Y achte dola ameriken an a 80 goud epi yo revann li a 81 goud 50. Enfòmasyon sa yo mwen pran li sou sit BRH la, Banque de la République d'Haïti. Se te yon reyèl plezi ankò yon fwa pou nou te ansanm avè ou. Se te Alix Arthur Gaillot. A la semèn pwochèn, jere kredi w, jere avni w pou ke ou kapab itil tèt ou, itil fanmi w, itil sosyete w ap viv ladann nan. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni fanmi nou. A la semèn pwochèn.